Sa n pral tande la a, se yon istwa ki pase nan vil Gonayiv, nan yon katye ki rele Sebrèn. Katye sa a te gen yon melanj. Melanj, lè m di w melanj, yon seri jèn fi, jèn gason ki gen anpil avni devan yo. Men, atravè medam yo, yo te regwoupe yo paske yo te leve sou menm katye. E nan menm katye sa a, yo te fè etid segondè yo ansanm. Yo rive nan inivèsite ansanm, yo chak chwazi yon metye pou itil yo demen. Yo te fè yon baz, e baz sa yo te pale tout koze, tout kalite koze ki gen rapò ak lavi, ak lanmou. Yo tout te toujou genyen patisipasyon pa yo bay. Se konsa tou, lè yo rive ap debat sijè sou lanmou, genyen ki te kontan tande lòt, se konsa tou genyen ki potko janm nan anyen. Bonswa Catalina. Kòman w ye? Gras a Dye trè byen, e pou ou? M anfòm wi, gras a Dye. Nou pa wè lontan non. Bon, sa fè lontan vrèman nou pa wè wi. Sa k ap fèt menm? Apa nou, nou la n ap boule anba lekòl la pitit. Bon, e sa. Kot Lovely? Lovely depi maten m ap rele l, m pa jwenn li. Okontrè m panse l ansanm avè nou. No, li pa ansanm avèk nou non. Ok. M panse ke jodi a l t ap lekòl la men de tout fason, lè m rive m ap eseye rele l. Bon, kòm mwen pa t pèsiste rele li, m ap pèsiste, m a retounen rele l, m konn sa l te gen. Sa k pase? Oh, kòman? Kisa? Pou jan Lovely rèd sa, epi pou w ap gade lòt fi? Non, pa anyen, ou konnen. Ou dwa gade jis. Ah, ou konn jan Lovely tchak papa la, li ka bat ou wi papa. Bon, jis se pa okenn entansyon ke m fè sa. Jis gade, moun nan ap pase m ka gade l. Veye zo w sèlman. Dakò. Mèsi, m kontan wè w. Oh! Men kot manman m ye la? Rantre, rantre. Ah, fatige timoun. Chita non. Mwen leve kò m la. Dòmi? Fatige. Sa n gen la? Monchè. Sa va, cheri? M anfòm wi, bebe, e ou menm? M anfòm wi. Tout bagay ok? Wi, tout bagay byen, epi ou, kòman sa ye? Tout bagay anfòm wi. Kòman fanmi ou? Tout moun anfòm. Ok. Waw, gade kòman madanm mwen bèl jodi a, mesye. Mèsi. Chè, ou konnen m te anvi wè w menm. Mwen menm tou, m te anvi wè w, bebe. Wè. Sa fè m plezi, cheri. Ah bon? Kòman w pase semèn nan? Semèn nan anfòm wi, cheri. Ok. Tout aktivite yo byen? Tout bagay anfòm nèt. Ok. E bò kote pa w? Tout bagay anfòm. Ou konnen w te manke m anpil, cheri. Ou te manke m tou wi, boo. M lakay la 7 mwa avan m ap panse. Ouff. Mwen menm tou, ou manke m anpil, m panse avè w anpil. Waw, cheri. Kòman w fè bèl konsa jodi a menm? M pa konnen. Petèt genlè se ou menm m ta pral wè ki fè sa rive. Pa di m. Pa di m mwen ta pral wè ki fè w bèl jodi a konsa. Sa ka rive. E vre? Wè. Yow, m renmen sa anpil. Chè, ou konnen m renmen w anpil, man. M renmen w tou, bebe, m renmen w tou. Ou konnen trè byen ke m renmen w. Men cheri, mwen ti jan pè. Kòman w pè a, cheri? Ah, mwen pè, bebe. Pè nan ki sans? Kòmsi ou toujou nan zanmitay, ou toujou nan baz. So, m pa renmen moun konsa, mwen ti jan pè livre m. Cheri, pa bay tèt ou pwoblèm, man. Nèg yo jis zanmi m yo ye, pa gen anyen okontrè, man. Men non cheri, ou toujou ansanm avèk bann ti mesye sa yo. M vin pa ka fè w konfyans ankò. Se jis zanmi m yo ye, dèfwa m ap enjoy avè yo, nèg yo rele m, dèfwa m pa ka rele yo, men dèfwa m jis m al enjoy ansanm avè yo. Pa mete okenn pwoblèm nan tèt ou, se yon bagay kòmsi vakabon. Ou konnen m renmen w anpil cheri, m pap fè nenpòt bagay. Wi, mwen menm tou m renmen w, men m jis pa renmen mòd de vi ke w ap mennen an. Mwen menm tou m renmen w, ou konnen trè byen ke m renmen w. Ok cheri. Bon, cheri m vle chanje pou ou, kòmsi lè nèg yo rele m, but m pa prale menm pou tout, m ap fè tout sakrifis mwen. M espere sa, bebe. M espere sa. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou m renmen w. Yon jounen fatig wi timoun, m pa ka konprann bagay sa menm. Bagay sa genlè gen tan pou n fini avè l mwen menm. Mesye Kal fè jounen ap pale nan zòrèy nou. E ou pa menm konprann sa l ap di yo menm. Mwen se li k antre mwen m ap dòmi mwen menm. M pa nan tout bagay sa yo non mwen menm. Ou pa t wè m t ap dòmi? Kontabilite sa nou pa janm pase sa non. Pou sa nou pa pase l non franchman. E ou menm Cataleya, sa mennaj Lovely a t ap di avè w la? Pitit ou pa wè tifi a pase, li pa wè ni 2 ni 3 e gade l ap gade l pèdi nan tifi a. Gason wi. Gason de nos jours sa yo mwen m pa konprann yo. Misye pa janm satisfè. Yo janm satisfè menm. Si se pou bagay sa mwen menm m fenk kare pa bezwen gason. Bon e mesye sou sa wap gade cheri ou pap janm pran youn nan. Depi dat m gen avèw m pa janm wè w prezante non moun. Wi frè ou pa janm montre nou mennaj ou vre. Bon m pa gen pou m montre nou. E moun ki gen mennaj? M pa gen mennaj. M pa gen mennaj e m pa gen entansyon genyen. Ok. M bliye si w te di mwen jalouz vre. Hey! Jalouz. Mwen k pou ta di. M pa jalouz menm. Sezi bagay sa mwen menm. Sa fè w pa renmen jalouz. Non, m pa renmen sa mesye ap fè deyò a, m jis poko chwazi. Ok, se pa jalouzi sa rele? Ah. Se pa jalouzi, m pa jalouz. Ou pa ka rete konsa non sista, fò w chache yon mennaj. E laj k ap monte sou ou. Bon, ko wè l non medam. Ebyen se chèche pou chèche l wi. Se pa konsa w ap rete pou w ap rete pou. E chèche w te chèche pa w la ou menm? Oh wi! Ah, men tou al fèmen al ankò. Jan gason an ye la. M pap kapab. Bagay sa twòp pou mwen. Oh. Bon kounya si Lovely tap parèt sal ta pral di? Sa tap di Lovely? Lovely a konn nan pwoblèm a moun li menm. Bon, an palan de sa, bon Lovely jan Lovely byen kanpe la bèl tip sa anba son rad sa pou lal tonbe Hehey! Mwen sezi. Mezanmi! Gason ala tifi gen gou. Gason. Nou gen tan, mwen m pa nan tout tan sa. Fi a byen bèl, li anfòm. Ebyen zo rat sa pou lal pran. Ou wè bagay la, nou tout ap pale men fi a rale gwo moun ap lage. Oh oh hey. Tafyatè. Kounye a yon moun ou te yo pat pran nan sal la. Nou pa pran ti kou tou? Non, madanm. Ouf, li fè cho. M pa renmen sa, pa jalouz sa mwen kite l. M pa jalouz, m pa ka tande lè n ap di m sa non. Ou pa jalouz? M pa jalouz? Bon pou mwen. An jan w ye la ou pa jalouz? Ou bliye sa w te di m? Ou jalouz vre? Tan w genyen pitit, tan w genyen pou jalouz wi. Menm gen tan pou jalouz. Sa gen nan vye bout salon m nan la, sa tou. Kouman? Oh, n ap pale de gason, m sot lekòl e de gason sèlman n ap pale. M vin la m pa wè w, m panse w pa la wi. M te deplase. Ki bagay sa, Sasou? Ou fenk sot lekòl, ou pa pran liv ou, se de gason w ap pale sèlman. Men e pa bagay gason n ap pale, n ap pale antre nou man, e pa anyen serye. Tande de koze mesye. Sa mwen gen la. Nan kay la menm. Sasou. Bon kounya n parèt wi man. M gon doulè la m pa ka fè anyen. M fatige. Tèt chaje. Mwen pa pran liv li, se de gason y ap pale avèk jèn fi yo t sot lè ou gade sa menm n ap bwè tafya. Lekòl ou te sòti jèn fi? Oh wi. E pa vre, se pa lekòl nou sòti. E pa bagay lekòl n ap regle. Gade se de gason n ap pale, n ap bwè kleren. De nos jours man kijan jèn fi yo ye, yo pa bay lekòl enpòtans ankò. Ann enjoy tou man, e pa anyen man, bay bagay sa vag, ou pa bezwen pale konsa. Yo voye nou lekòl se pou nou pran liv nou travay, nou ka pale de yon lòt bagay, hein. Kouman fè de gason k ap pede pale? Sa se yon gason. Djoul, Djoul m bezwen w wi, ou pa bezwen ale m gen bagay pou m di avè w. M ap vini man. Montre nou sè m. Men jan manman w pale wi. Ou fè m rete m la. Ah, okipe manman. Okipe manman tande manman. E blag manman ap bay wi, pa okipe l. Non men karaktè a pa montre m se blag. Manman m pa moun pou sa. Wè jan Mari reponn li. Mari gen yon ti maledve li ye. Li radi ou konn marye konsa li pa manje anyen fèt kounya. E blag lap bay wi fòm jwenn a Mari lekòl la poum esplike Mari ke manman m pa janl panse a. Mwen m te santi m wont wi medam yo ankò. Wè jan Mari reponn li antouka an m ta fè poum ale pase m pa vle l antre nan chanm nan la konsa. Ah menm si l antre nan chanm nan l pap di w non lè pou wè e pa blag gason lap bay. Jodi a m pa pran nòt yo non. Kòman w fè pa pran nòt yo? Ou la nan sal la ou pa pran nòt yo. Pale m pa pran nòt yo. Ou te pran tou? Kòm m genyen lo. M te ka pa pran lè la lekòl m t ale, ou menm ou pa t al lekòl ou menm. Sa si w pa t ap di sa. Sa m t ap pale nan salon lè manman avan manman te vini an. Fò w pran sa o serye ou konprann. Kisa? Kòmsi ou pa janm pran desizyon kòmsi pou w renmen avèk yon moun, pou bagay. Ou pa janm kòmsi anvi fè vi w tou sa. Paske nou pa ret anpil tan pou nou fini la. Apèn 1 an n rete. Fò w fè vi w, fò w gen yon moun nan vi w. De kisa w vle pale? Mennaj? De mennaj, wi. Mennaj. Di mennaj ankò. M pa imajine mwen menm nan mennaj non paske. Sa k fè sa? Jan bagay yo konplike deyò a la. Wi men si w ap gade sou sa w pap janm fè vi w men kay manman w nan m ap rete jan m wè madanm sa ye la. Mwen menm mwen jalouzi pa m nan egzajere paske si m gon nèg m pa ta renmen wè l menm jan avèk jan m wè nèg yo nan lari a la m pa ta renmen sa mwen menm nèg pa m nan fòk li pwòp a mwen menm. Ou k pral fè l? Depi m piti, e pa di m ap di w depi m piti mwen menm m ap viv yon seri de bagay menm lakay mwen. Papa m te konn ap fè manman m yon seri de bagay, mwen menm m ap viv yo, ou konprann, tout sa yo ban m egzanp pou m pa pran gason. Ou konprann? Nan lari a, mesye yo pa respekte medam yo, yo fè sa yo vle, mesye yo, bon ou konn sa, sa k pi raz la se lè m ap gade pou m ta wè bon zanmi m ap pran mennaj mwen. Bagay sa egzajere nèt, ou konprann? Nivo jalouzi pa m nan, mwen menm mwen menm m pa ka imajine l, kòman m fè jalouz konsa. Sa vle di se sou sa wap gade, ou pap janm gon moun nan viw non konsa. M deja pa gen moun nan vim paske nèg pam nan mwen menm genlè se lèm ta resi genyen l lan wi fòm ta pranl yon kote m fèmenl pou pyès moun pa wèl menm. Ki kote moun sa rete? E pou m demontre w nan ki nivo m jalouz wi. Tèt chaje. Bagay yo pa dous. Epi lè medam yo di w jalouz, ou di non, m pa jalouz. M gen dwa demontre yo ke m pa jalouz, men ou menm ou konnen m jalouz. Ou konn sa trè byen. Wi men si w rete konsa, w pap janm gon moun nan vi w non. Defwa sa pa konn rive kòmsi ou anvi gon mennaj, ou anvi gon moun pou w ap rele, ki pou ap rele w manmi e tou sa? Sa konn rive m. Ah, ebyen Sa konn rive m, men a ki moun? Hein? Bon, si w rete w ap panse konsa ma chère, kwè m si w vle, ou p ap janm, janm, janm arive jwenn, fè yon moun konfyans. Kòman m pral fè fè moun konfyans? Moun jalouz konn fè moun konfyans konsa? Ebyen cheri, w ap rete pou kont ou, w ap rete, oubyen al lanmè, fè manman w mete w nan kouvan. Epi talè a n ap pale de sa nan salon an, ou vin avèk sa ankò. Eseye konprann mwen. M konprann ou, men genlè paske w pa jalouz ki fè w pa konprann mwen. M jalouz, men avèk yon limit. Sa pa vle di pou otan ke m p ap gen yon moun nan vi m, sa pa vle di pou otan ke m p ap fè yon moun konfyans. Ah, jalouzi m nan pa gen limit. M pa wè kijan m pral fè moun sa konfyans. Tèt chaje. Se sèl Bondye ki pou ta chanje m. Poukisa w pa di w ap ede m priye pou m kite jalouz? Oh, bon, m ka toujou fè l, men fò m ka priye. Gade avan yè, pandan m ap sot nan inivèsite a, m wè w kanpe w ap pale a yon jenòm ki pa menm nèg ou. Wè l pa menm nèg ou menm. Ou wè kijan m te reyaji. M pa bezwen di w, jalouzi m nan pa. Ou te egzajere. M ri aprè wi, lè m rive lakay mwen franchman. Antouka manman, ebyen m di w repanse bagay yo, ann fè egzèsis la pou n fini non. Yeah, n ap kontinye. Pran desaman, medam yo pa t renmen jan w te pale avè yo a non. Bon, kijan m te pale avè yo la? Bon, nou sot lekòl, yon de gason m tande k ap pale sèlman, y ap bwè kleren ankò. Pa t gen serye manman, ou konn pitit ou pa nan bagay ki wrong. Yo te mèt pran l jan yo vle. Bon, m pa t ap di anyen ki mal tou, epi dayè, yo panse l jan yo vle. An palan de sa, m gon ti pawòl pou ou. Men ou pa jwenn yon mennaj. E nan inivèsite ou ye kounye a. Ou pa gon moun nan vi w. Ou pa janm jwenn moun koze avè w? Hein? Manman, ki bagay mennaj w ap pale m la? Wi, fòk ou gon moun, men lè w fin nan inivèsite w aprann yon metye, lè w al travay. Fòk w gon moun nan vi w, yon moun ke w ap chache konnen depi kounye a, ou gentan abitye avè l, demen si Dye vle fè vi w, ou pa pral rete pou fè zo di nan kay la la non. Fòk ou fè vi w. Paske mwen marye bonè, mwen marye twò bonè. Manman, ou marye, ou fè vi w, ou konn sa k ap pase deyò a kounye a, ou konnen. Ou konn pitit fi w trè trè byen, ou konnen m jalouz deja. Kòman m pral fè jere yon mennaj? Mwen m pa jalouz, gen moun ki jalouz pase m, men m fè vi m kanmenm. Manman, mesye yo pa respekte medam yo menm deyò a non. W ap jwenn sa k pou pa respekte w la, men sa k pou respekte w la ap respekte w. Imajine w, m gon mennaj, pou l chwazi fè m sa l vle, jan m wè mesye ap konpòte deyò avèk medam yo, konsa pou mennaj pa m nan ye? Men cheri, ban m di w pawòl. Mesye w wè deyò k ap konpòte yo a, se pa anyen, dèfwa se fi k ap fè sa, dèfwa gen fi k pa bon tou, ou konn sa? E w pou fè nèg ou kwè nan ou, ou pou fè nèg ou renmen w, ou konn sa? L ap difisil pou m fè moun konfyans kounye a. Bon, kanmenm, fòk ou fè moun konfyans, ou pa ka fè yon bèt konfyans. Men, jalouzi pa m nan egzajere, man. Ah, men fòk ou ka jere jalouzi, jalouzi sa fè anpil moun ap tiye moun nan. Gason ap tiye fanm, fanm ap tiye gason. Sa k pase nou pa gen tèt ansanm, nou pa gen dyalòg. Ou konprann? E sa k pa gen nan lanmou an? Lanmou an mande dyalòg. Depi pa gen dyalòg, p ap gen lanmou. Antouka, mwen m poko wè. M poko wè nèg pa m nan men, m poko wè l. Lakay mwen an, lè lè a. Enben manman, ou mete m deyò? M pa ka mete w deyò non, paske se pitit fi m ou ye, fò mwen renmen avni w. Fò mwen renmen. Pandan w renmen avni m nan pou m al pran nenpòt moun ap fè m fè jalouzi tout jounen. Ou Ou ka kontre yon moun, yon moun ke w konnen ki fè w plezi, epi vwala ke nou pale, nou pale, nou pale, e ke moun sa ou vin abitye avèk li, e ou chache konn fanmi moun nan. Toujou pa pran nenpòt moun nan lari tou. Chache konn yon moun ki sot nan bòn fanmi, yon moun edike, yon moun k al lekòl menm jan avè w. M dakò lòt semèn m pral tèmine avèk inivèsite a, men man m pa ka parèt m pran yon moun ou konnen m jalouz deja. Antouka priye sou sa. Se sèl Bondye k pou ta banm moun pa m nan paske mwen menm lè l fè m yon bagay pou m pa pè tiye l mwen menm. Oh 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 Kote w sot sa bagay sa pitit? Timoun tankou w ki ta pale de tiye. Pa met sa nan tèt ou tande. Priye di Bondye banm direksyon. Se direksyon Bondye m te ba ou, bay mande Bondye direksyon. L ap ba w bon moun ok. Piga w janm pale bagay sa. Pa janm repete mo sa ankò. Tiye. Pa janm pale de bagay konsa. Men manman, nivo jalouzi m nan m pa ka kontwole l non. Ou pa ka kontwole l paske m pi rèd. Lè w t ansanm a papa m èske se konsa w te konpòte w? Paske jan m wè m nan m pa wè bò kiyès m pran. Papa w te fè m kwè nan li e papa w, e pa kòmsi papa w te pafè non, men kanmenm. Mwen fè vi m avèk li. Lè w se fanm, ou a ou oblije reziye w nan yon relasyon. Defwa gen wo, gen ba. Èske gen moman ki nwa, gen moman ki amè tou. Defwa w jere l. Tout moun ou wè ki vin gen 75 an, 50 an de maryaj, ou konn ki pakou yo pase nan vi yo deja? Ou konn sa yo andire deja nan vi yo? Li pa t fasil pou yo non, men kanmenm yo kenbe. Se sa k pral fè w yon fanm demen wi. Èske w konprann? Mari w pral ba w valè, valè l tou. Ap konn, nèg la konn ki fanm ki pou li, li konn ki fanm ki pa pou li tou. Ou konprann? M konprann. Men, m ap gade m wè kòman m ka jere sa, men jalouzi m nan pa. Antouka, jere l, jalouzi ap pote w nulle part. Priye Bondye sou sa. Tande, priye Bondye sou sa, se enpòtan. Mwen menm, se sa m te ka di w, se sèl dan pitit fi m, tout sa m gen m envesti nan ou, men ke m ta renmen wè avni w, m ta renmen w gen yon bèl avni. M ta renmen wè sa pandan w fin nan inivèsite, lè w fin gradye, w al travay. M ta renmen w pote yon moun serye lakay mwen, m pa ta renmen w pote yon vanipye non, yon moun serye, ou konprann? M konprann wi ma. M ap reflechi sou sa. Epi staf zanmi sa kap pale de gason, pale de gason, pale de gason, pale de gason konsa. Lè konsa m pa renmen l. Men kijan, e poukisa m di w ke m pa renmen l, e pa kòmsi malonèt m ye ba yo. Lè w nan inivèsite, lè ke si w gon mennaj, ou gon moun, sa pa anyen men imajine w Medam sa yo twò anlè, m pa konprann yo. Kòman fè anlè konsa? Yo pa anlè pase sa non, men nou jis t ap pale sou yon dosye ou pa ret sou li, men se pa t anyen serye, ou konn pitit ou deja m pa pral regle anyen k mal. Ou pa konn sa? M konnen, m konnen ou pa nan bagay sa yo men. Ebyen, rilaks man. Antouka ke m konnen ou pa kite zanmi enfliyanse sou ou tou. Se sa ki fè m plezi de ou tou. Mwen mal sonje m depi maten m konsa. Enben ale non cheri. Nou pale talè tande man. Dakò boo, dakò chouchou. Ok.